Yes. Se Jesus love you. Men. Sa se en direct de Neupose nou ye la. Nou pa ka di w kisa li ye, men gon bagay k ap ekri nan syèl la, Jesus love you. Nou en direct de Neupose e Pastè Ronald kanpe devan lakay li ansanm avèk Pastè Obed, Sè Néhémie, n ap viv sa k ap pase nan syèl la. Sa k ap pase nan syèl la, n ap viv li depi Neupose, Florida. Nan Poplar Way, nou kanpe la, mwen menm, Pastè Ronald avèk Pastè Obed, Lindor, Sè Néhémie, n ap viv, nou pa ka di w si s on men, si kisa li ye. Sèlman, n ap gade on nyaj k ap ekri la, Jesus love you, nou pa ka di w èske s on avyon, nou pa ka di w èske se yon men, paske nou pa vle fè manti. Men w ap swiv sa k ap pase la nan syèl la, gon bagay k ap ekri, gon mesaj k ap veyikile ki di ke Jesus love. Konprann, w ap swiv ansanm avè m, m pa konnen sa li ye. M pa konnen, nou p ap fè manti, nou pa vle di w se yon men, n pa vle di w se yon avyon, n pa vle di w se kisa li ye. Sèlman se nyaj k ap sòti nan syèl la, k ap make sa w wè a. E men sa k ap pase Neupose, Florida. Sa k ap pase an dirèk la de Neupose, Florida. Pastè Ronald kanpe devan lakay li. E m ap montre w devan lakay li. Men Pastè Obed Lindor ap asiste. Men Néhémie nan machin, men n ap asiste. Nou tout de zye anlè, n ap fikse sa k ap pase nan syèl la. M pa ka di sa li ye, sèlman w ap gade l, m ap gade l, moun ki konnen l lan rele Jezi. Ke si se yon moun k ap fè yon mesaj pase konsa, waw, se ta yon bèl moman pou lemonn ap asiste mesaj sa. E sa tout moun ap wè l, kòm mwen di, m pa ka di w si se yon avyon, m pa ka di w si se yon men, sèlman n ap asiste an dirèk nan syèl la, w ap asiste, se Pastè Ronald ki ap viv li la an dirèk avèk Pastè Lindor pandan nou kanpe devan lakay nou, n ap asiste sa k ap pase nan syèl la. E nou pa gen anyen ankò pou nou di w, n ap swiv toujou avèk ou. N ap swiv toujou avèk ou. E an deyò de la Bib la. An deyò de la Bib la. Men koulye a gen yon mesaj k ap pase pou fè konnen ke Jezi renmen w. Jezi renmen w. Kèlkeswa kote w ye, sa k ap pase a la, kèlkeswa kote w ye a, w ap viv li. Menm jan Pastè Ronald ap viv sa k ap pase nan syèl la depi Depoz Florida, nan Poplar Way, nou kanpe la e nou ba w prèv, nou ba w prèv, nou ba w prèv, men Pastè Lindor ap asiste ansanm avèk nou ki kanpe devan lakay mwen, men Sè Néhémie ki nan machin ni, ok, w ap gade, nou kanpe devan lakay nou, se pa nan konpitè nou ye, e pa nan anyen. Ok, men se sa k ap pase a, n ap fè w viv sa k ap pase la, sa n ap gade. M pa ka di w ankò si se yon men, si se yon avyon, kisa l ye. Men, syèl la make Jesus love you. Ok, se konsa n ap wè nyaj la ap sòti nan mitan syèl la pou fè lemonn konnen Jezi renmen w. Mèsi, se te zanmi w. Pastè Ronald depi Naples, Florida, k ap viv sa nan syèl la. N ap redi w ankò, nou nan Naples, Florida, n ap viv sitiyasyon sa w ap gade la. Nou pa wè men, nou pa wè avyon, nou pa wè anyen, sèlman l ap ekri. Nou p ap ka di w kisa k ap ekri a. Si se yon avyon, si se yon men, m pa konnen. Men gen yon mesaj ki ekri nan syèl la, jan w wè li la, lèt yo ap ekri nou de suit suit. De suit suit. Ok?